Fanmi m yo, kouman nou ye? Monchè, pa bò isit la, li trè difisil pou kapab jwenn on bon ti pwason ki pa rèd. Paske bò isi a, gen yon seri de pwason ki yon ti jan kawotchou. Men, lòt jou, à ma grande surprise, m ale BJ's epi mwen wè yon ti pwason yo rele flounder. Monchè, m pran chans avèk li, m achte yon bag. A! M pa kache di nou ti pwason an trè tendre. Alò jodi a m deside m pral fè yon ti pwason avèk yon mayi moulen kole ak pwa. Ha ha! Jan w ap gade a la, m pase yon ti sitwon sou filè de pwason m yo la, ou konprann, epi li tou konjele wi. La a m ap vide yon ti sèl ladan nan dlo a, epi m ape kite repoze pandan, m ta di yon trantèn de minit konsa. Aprè sa, bon, mwen pran asezonman mwen, nou sonje ti asezonman m te prepare lòt jou a. Bon, mwen asezone pwason an, mete yon ti kiyè duil ladan li pou nou marinen l. Bon, n ap marinen li. M fè sa pou omwen 30 minit. M kite l repoze pou omwen 30 minit avan ke mwen itilize pwason an. Aha! Pandan pwason an ap repoze a la, ou konprann, m rale chodyè mwen, m pral pase a egzekisyon mayi moulen an. M pran yon ti lwil doliv, mwen mete nan chodyè mwen la, epi m rale ti epis mwen, m ap fri lejèman, ou wè m ap bese dife m nan la, ou pa ba l gwo, twò gwo dife. Epi pwa m te gentan fin bouyi deja, depi lavèy mwen bouyi pwa m pou m pa pèdi tan lè m ap fè mayi moulen an. Ou konprann? Lè epis ou fin fri la, ou pa kite l brile non. Epi m rale pwa mwen, epi mwen mete. A, m ap kite pwa a fon ti mijote la, m ka di w 2, 3 minit, pa twòp. Ou konprann? Paske pwa m nan gentan byen, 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 byen kuit la. E fò m di nou tou, lè m t ap kuit pwa a, m te tou mete on ti lèt kokoye bouyi ladan li. Ha ha! Lè kounye a la, sa m pral fè, m pral vide dlo, ou wè ki koulè dlo a ba ou. Ou deja wè lèt kokoye a deja ladan. M pral vide dlo pou m kuit mayi a. La a, m ap mete 3 mezi de likid paske se on mezi de mayi ke m pral kuit. M mete on ti pwav ladan li lejèman, epi m ap mete on ti cayenne pepper tou lejèman, pou ba l on ti gou pike tou piti, men pa twòp. Ok, n ap kite dlo nou bouyi. Bon, dayè tout moun se ekspè yo ye, nou deja konn kuit mayi moulen deja. Ha! Pandan dlo m bouyi, m pase m gade pou m wè si l gen sèl. Mwen wè ke li manke on ti sèl lejèman, m pa fè fò, m vini m pran on ti sèl tou piti, jan w ap gade a, mwen mete ladan li. Epi mayi nou gentan fin lave. Kounye a la, w ap mete mayi a ladan l. Epi se fini. Ou konprann? W ape melanje tou sa. Ou konprann? N ap brase sa. Epi w ap kite mayi w kuit jiskaske w pa wè dlo ankò sou sifas la. Men, tanzantan w pase, ou brase sa. Ha! Ou melanje sa byen melanje, ou brase sa byen brase, de fason aske pou mayi a pa ret kole nan bounda chodyè a. Ha, ha, ha! N ap brase sa, oke? Epi tank dlo a ap evapore, se tank w ap vini, w ap bat mayi w. Ayayay, nou konn abitye bagay sa a deja. W ap byen bat li pou mayi a ka lage kò l ba ou. M pa bezwen di w gade awoma kokoye sa ak lan mayi sa avèk bon ti epis sa yo. Se yon bagay sevè. M pase chodyè mayi a sou kote, m kite l a fe dou pou l fin kuit. Epi, m kounye a la, m pral egzekite kuison pwason an. Ha! La, m pran ti lwil davoka kounye a la, m mete on ti bè lan pwelon an, pou bè a pa brile, m ap vide on ti lwil ladan l tou piti. Ayayay, n ape kite bè la byen fonn, men ap bese dife, ou wè dife m pa twò wo la. Ou konprann? Kounye a la, lè bè a fin byen fonn, m vini avèk ti filè pwason m yo ki t ap marinen an, mwen mete. M pa kache di nou, filè sa a pa pran anpil tan pou l kuit. Ou wè, gade, l ap kraze la. Sa di ke fò al dousman avèk li. Ou konprann? Ayayay. Pou moun ki gen bidjiz bò lakay yo, ou konprann, ou pral gade nan seksyon pwason an, w ape wè flounders la, epi w a pran yon sachè. Ha! M pa kache di nou pwason an bon, wi. Ha! Li trè trè tendre. Li ka pran m apèn yon 5 minit chak bò konsa, epi pwason m gentan bon, m bese dife, m kite l mijote. Bon, w ap gade a la, m te di w mayi a te sou kote a la, tanzantan m vini, m pase, m bat li un petit peu. Sa w tande a, manje m gentan pare la, mayi a gentan byen kuit. Papi pa menm ba l tan pou m sèvi l. Gade. Bon, ti kal mayi sa w pran? Vwala. Ya! Ok. Kounye a l kwit. Wi, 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 mete pou Ou pa pran ti sòs levye a, manman? M bay nonm nan tout pwason an, wi. Ay! M al wè si l bon vre. Ayayayayayayayay. O manman! Ah wi. Li bon. Abone, pataje, like. Ou gentan sispèk vant ou p ap plen? Ya, vant mwen p ap plen. Bondye fè ou te met lasyèt ou pou kò w. Se pa mwen ki sèvi w ap la. Ale. Bon, nou. Fin manje sa anvan non cheri, lè fini w a pran lòt. Vant ou gentan fin plen lè w fin met tout bagay sa yo. Ou gentan wè l p ap plen. Anmwey! M abitye a vant mwen. Enhen. Ou gentan sispèk. Sa pa plen. Ah bon. Mèsi papa. Di moun yo babay. Di babay tout moun. Wè moun babay. Granmoun sa yo. Èske ou manje anpil? Èske moun sa yo manje anpil? Ay! Map retounen ou pran ou pran menm li sa ou te pran deja. Oh! Wè moun sa yo. Son ti, on ti ajisteman wi. Ajistman nan pweson an, ok. Wè prèske kraze. Mèsi fanmi m yo dèske n te la pou nou jodi a. Li fè tou map gade la wi. Mwen manje, mwen pa kite pwason pou mwen. Lòt jou ankò. Bye bye. Non. Bye bye konsa. Wi. Papi. Pa pran nan lèt. Pa pran nan lèt? Yeah.